Senyè Jezi, ou fè m pwomès, ou di lavi m pa ka pase mal. Mwen kwè sa, mwen dakò sa, e m siyen sa, yon branch depi nan tèt mwen p ap deplase sou pa bay pèmisyon. Frape men w kriye alelouya! Hehe! Moun Poto, moun Despas, moun Chevalier ak tout zòn anvwazinant yo, zafè maladi k ap taye banda l, mari de nwi ak fanm de nwi k ap ba w pwoblèm avèk pil dèt ou dwe, ou razè, ou pa ka peye, ou pa wè anwo, ou pa wè anba, tout sa w fè ti mari pa monte, ti mari pa desann, enben solisyon pwoblèm ou an, traka w la pa lòt kote nan Madi Deblokaj. Madi Deblokaj se yon sèvis de priyè ki kondwi pa Pastè Enel Limite, yon pwisan òm de Dye ke wayòm nan abitye itilize nan zafè sinatirèl tout kote l pase. Pwoblèm sa ou gen ki rasi a, fini pou l derasinen l. Dyab rasyal sa ki pa vle w pwogrese a, fini pou l rache manyòk li. Pa bliye youn di lòt, envite yon fanmi, yon zanmi vin rache deblokaj pa l la nan legliz Batis Koto a chak madi swa depi vè 6 è. Pou tout kontak, rele nan 38 20 13 58.